Ay tout nèg ou wè k pa dakò verite, depi w di li pa dakò, si l te zanmi w separe avè l. Li te pastè w, ou te legliz li, kite legliz li. Kite biznis li avè l. Paske w pa ka sove san verite. M tande anpil diskisyon k ap fèt sou lòske m di depi w wè pastè a pa sove tout moun ki t anba l yo pa sove, m tande gen anpil moun ki irite kont sa. Si w te nan plan sove, Bondye ap retire w avan sa. Si w nan santiman paske se papa w, paske l konn ba w ti manje, paske se li ki te marye w, paske se li ki te konn ede w mennen w lopital, lè w grangou w te konn al bwè ti kras nan men l, ou pral nan lanfè avè l. Paske le salut pa nan atachman, le salut pa nan santiman, le salut pa nan griyen dan, le salut pa nan patizan, le salut se dakò swiv Jezi etanke le sèl sovè. Depi w wè lide ap fè tenten, vire do w, pa rete. Li ka tonbe nan peche. Oh mon sèvitè k poze m yon kesyon la wi. M ap reponn ou wi frè Sen Vitan. Frè Sen Vitan poze m yon kesyon. Li di m si pastè yo pa renmen konfese, paske w ap jwenn yo fè ti ban nwa met legliz yo, sèl pou fidèl. Se kòmsi pastè yo pa janm fè peche. Epi lè w tande peche a, sèl peche fanm ak gason wi. Lè yo jwenn yon moun ap plede fè tripotay legliz la, yo pa sanksyone mete l sou ti ban. Peche fanm ak gason se li pi gwo peche. Byen ke se yon peche ki desantralize yo konplètman, paske depi w wè kò w tonbe nan lenpidisite sa a, kò etanke le tanp di Sentespri w ap wè w dekonekte. Men, se pa li pi gwo peche ki egziste. Epi frè a di. Èske pastè yo tou pa ta dwe prè lè yo fè yon peche pou yo konfese l? Wi, sètènman. Le moman ou konsyans pastè a fè l konnen l peche, e li dwe prè, l dwe gen kouraj, si l deranje yon manm legliz la, se pa paske l pastè pou l pa ka eskize l. Si l fè yon manm legliz la soufri, e pa paske l pastè pou l pa ka desann li, pou l di m mande w padon. Men jodi a ògèy nèg yo tèlman wo, lè yo peche, yo peche kont Bondye. Yo pral nan lanfè san Bondye. Paske le peche pa konn otorite, men se imilite le peche pè. Sa m di la frè Sègo, dènye sa m di la, sa l ye? Sa m di la frè Adolphe? Sa m di la frè Widlon? Mwen di le mwen di peche pa pè otorite, men peche pè imilite. Ou tande sa m di a? Peche pa pè otorite, men peche pè imilite. Lòske David peche, Bondye voye di David sa. Sa David te fè? Li pa li pa li pa t al konfese prive non, ak Bondye non. Dezyèmman, si sa te fèt an prive jodi a nou pa t ap jwenn istwa ekri. Pastè a dwe gen kouraj, si l fon salte li sanksyone tèt li. E sak fè jodi a peche a kouvri li. Dayè depi w wè pastè a pa dwat, ou ka fè efò pou dwat ou pa kapab wi. Ou pa kapab non. Paske gen sa k rele pasasyon. Depi e Bondye k rele l, gen de dimansyon pou legliz la resevwa, se pa mwayen de lidè a. Si lidè an somèy legliz la ap an somèy. Si lidè a chanèl legliz la ap chanèl. Si lidè a visye, lespri visye ap kouvri tout asanble a. Paske David di, lwil la sòti sou tèt Arawon koule sou bab li. Dimanch lan m t ap montre w, eritye peche jodi a se akoz de premye bèje a ki se te Adan. Jodi a n ap peye, n ap peye le prix. Kòman si yon nèg bèje w pou l dwat e pou l pa dwat pou l al nan lanfè pandan w te toujou anba l pandan l pral nan lanfè a e pa swiv w ap swiv li tou al nan lanfè? Si jiskaske l mouri anba jiskaske Jezikri retounen l jwenn ou anba l e nan lanfè w pral avè l wi. Dakò pa nan santiman depi w wè moun nan pran liy peche a pou li, li prale nan peche a malgre yo rele l li pa janm koube e tout moun ki dwat yo sot anba l wi. E m di sa pou tout lemonn tande l wi. Sa lidè wè prè pou li pran vye tras kite legliz la wi. Paske lidè a gen sa yo rele kouvèti legal espirityèl sou nanm ou. Menm mwen, kan w ta wè m sou rans, ou wè m kite ray verite a, e retire kò w. Ay, pa mwen vin sèvi, e Bondye w vin sèvi. Ret a Bondye, kite Fenelon. Ann gade nan Ak 2 a pou nou wè. M swete nou konprann kenbe kesyon yo. Ak chapitre 2. Lòske kounye a, Sentespri a parèt. Paske se Sentespri a, gen bagay Jezi pa di nèg yo. Se Sentespri a, lè l vini, se li menm k ap di nèg yo sa Jezi pa di yo. Ban m repete l ankò. Jan chapitre 14, vèsè 16. Jan chapitre 14, vèsè 26. Ak chapitre premye, vèsè, m kwè vèsè 3, 4, 5. Ann avanse. Ak chapitre 2, pran nan vèsè 36. Tout pèp Izrayèl la fèt pou konnen sa byen. Se twòp tan wi pou n te pran depi nan vèsè premye w ap wè Bib la ap di se Lespri Bondye a menm k ap pale. Se kanpe Pyè kanpe, jan w wè m kanpe a la, epi lavwa de Dye ap pale nan Pyè. Se Sentespri a menm ki t ap pale, se pa t Pyè. Se Sentespri a k ap pale. Ann avanse. Tout pèp Izrayèl la fèt pou konnen sa byen. Jezi, nonm nou te kloure sou kwa a, se li menm Bondye fè Senyè, se li menm Bondye fè Kris la. Lè pèp la tande pawòl sa yo, yo santi kè yo boulvèse. Yo mande Pyè ansanm ak lòt apot yo, Frè nou yo, ki sa pou nou fè? Pyè reponn yo, Tounen vin jwenn Bondye, epi youn apre lòt vin resevwa batèm nan non Senyè Jezi Kris, pou Bondye padone tout peche nou yo. Sa fè 1. Apre sa, n a resevwa Sentespri kado Bondye. Sa fè 2. Paske pwomès Bondye fè, fè l pou nou, pou pitit pitit nou yo, pou tout moun ki byen lwen. W ap resevwa Sentespri lè w fin batize. Batèm nan a 1 dwe fèt nan non Jezi. Depi l pa fèt nan non Jezi, l pa bon. Depi w jwenn yon kote batèm te fèt o non di Pè, di Fis e di Sentespri, konnen batèm nan bon. Men depi w pa jwenn li, konnen l pa bon. Oubyen chire Bib la. Se pa apot yo non ki bay manti, se Lespri Bondye menm k ap di sa. Sentespri Bondye te pwomèt la, se li k ap di, vin resevwa batèm nan nan non Jezi. Paske, ann fon bak, ann fon bak, ann fon bak. Ou bay Bib kreyòl la ban m, frè Jenny. Nan Jan chapit 14. Ann fon bak nan Jan 14, vèsè 16 la pou yon bagay. Jan 14 vèsè 16. Vèsè 16. M ap mande Papa a pou l ban nou yon lòt moun pou ankouraje nou, pou li ka toujou la avèk nou, se Sentespri k ap montre nou verite a. Pran vèsè 26. Moun ki pou vin ankouraje nou an, se Sentespri. Se Papa m k ap voye l nan non mwen. Sentespri sa a va montre nou tout bagay, l a fè nou sonje tou sa m te di nou. Nou tande? Sentespri a bay manti? Èske tout Jezi di non di Pè la nèg yo konfonn? Se non Pè a yo pa chache konnen ki è le non di Pè a. E Fils la pastè? Se Jezi menm mon ami. Non è le Fils. Non è le Fils. Le Fils dans la Bible, nan langaj spirityèl li pa vle di pitit, jan w fè pitit la. Lè w wè le Fils, ou wè nouvèl nesans. W ap tande sa m ap di a? Ou wè Labib di, lòske w resevwa Jezikri, l di avèk Nikodèm, pou yon moun antre dans le royaume de Dieu, fòk li fèt yon dezyèm fwa. Kisa l vin fè? Li vin yon fis, se yon langaj espirityèl. Èske w tande sa m di a? Lè Labib pale de le Fils, se yon langaj espirityèl. Li pa langaj chanèl jan w pouse yon pitit bou. C'est la parole, selon Jean premier. Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. La parole a manifesté en chair. C'est Dieu même qui a manifesté en chair. E sa k fè w tande yo di Fils. Pastè. E lè Jezi Kris te kloure sou kwa a, te di, li te di, Papa, padone yo, paske yo pa konn kiyès Jezi Kris te ye. Bèl kesyon. Nan Jenèz chapitre premye, istwa rakonte o kòmansman etè, non. Jenèz chapitre premye, li di, au commencement la terre était informe et vide. Kote ke latè se te se dlo ki te kouvri l. Se ke lakreyasyon pa t kòmanse o premye jou jan yo di a. Ban m di s on kontinite paske te gentan gen tè a, te gen dlo k kouvri l. Labib di, Lespri de Dye se mouvè sur les eaux. Lè l pale de tè, se lespri de la kreyasyon. Lè l pale de tè, se lespri de la kreyasyon, lespri te kreye a, ki bay nesans avèk tout sa k egziste. A nou konprann sa m di a? Lè l pale de tè, se lespri ki te kreye, ki bay nesans, paske depi w wè nouvèl nesans, mwen di w sa w ap wè langaj fils et père. Nou tande, nou sezi sa m di a? Se te son langaj espirityèl. Lòske Lespri Bondye se li te kreye, tout sa k te kreye yo te sòti nan Bondye. Li papa la, tout lakreyasyon. Nou tande sa m di a? Nan langaj administratif la, piske Dye manifeste sou plizyè fòm, li te pase nan vant yon fanm ki te vle di Mari. N ap wè, m p ap rete twòp sou li, lòske Jezi te piti, nou te toujou wè imaj obeyisans li devan Mari kòm manman l. Lè Jezi fè premye sòti l kite kay Mari, lè sa yo fou y ap chèche l, lè yo jwenn Jezi, Jezi te pale trè sevè ak Mari pou l te lèse l fè travay papa l. Dezyèmman, lòske Jezikri rive nan nòs Kana, lòske. Jezikri rive nan nòs Kana? Non. Dezyèmman, se lòske Jezikri t anndan ansanm avèk disip yo l ap anseye. Yo di, men manman l ak frè l yo vin mande pou li. Li di, moun ki manman m, moun ki frè m, se moun k ap fè volonte moun ki voye m nan. Lè l rive nan nòs Kana, kisa sa te, kòman sa te pase? Lòske Mari, la mère de Jésus, di Jezi, mon fils, lè fini, wi, kisa w ka fè pou moun yo? Li di, gade madanm, pa gen rapò antre mwen avè w. Sèke le moman ou Jezi fin resevwa le Sentespri, w ap wè Bondye di, Ceci est mon fils bien-aimé, en qui j'ai mis tout mon affection. Sèke Jezi Kris pa t vin fis natirèl, li te yon fis espirityèl. Ou tande sa m ap di a? Se ma, sa m ap di w la, si w pa tande l espirityèlman, w p ap konprann. Kounye a, lòske Jezi Kris di, Papa, papa, avè m, sè Yusène, avè m. Pawòl ou te di a, Papa, papa. Vwala. L ap pale de Lespri a. Èske nou la avè m? Lespri de la kreyasyon. Pa bliye, figi a se vini de chè. Èske nou la avè m? Lè tout moun wè chè a vini, yo toujou konnen, si Labib di se Bondye ki te pase nan Mari pou Jezi vin pwodui, enben kanmenm, il existe un Père. Kòman ki ye? Gon Pè ki egziste. Enben, n ap jwenn se rezon k fè Jezikri nan tout pakou a l te toujou ap pale de Papa, ki se te toujou menm Lespri de la kreyasyon an. Nan Jan 14, si m fè yon detou avè w pou w ta wè Bib la, sè fini non. Nan Jan 14, w ap wè se menm Jezikri ki te ale de chè a, se li k tounen an lespri. Nan Jan 14 la, nou pral wè kote lè l prale, li di, Mesye, m p ap kite nou òfelen non, m ap tounen vin jwenn nou. Jan chapitre 14. Jan chapitre 14. Voilà vèsè 15. Si nou renmen m, se pou nou obeyi kòmandman m yo. M ap mande Papa a pou l ban nou yon lòt moun pou ankouraje nou, pou li ka toujou la avèk nou. Se Sentespri a k ap montre nou verite a. Moun k ap viv daprè prensip lemonn pa ka resevwa l, paske yo pa ka wè l, ni yo pa ka konnen li. Men nou menm, nou konnen l paske li rete nan kè nou, paske li nan nou. Mwen p ap kite nou poukont nou, m ap tounen vin jwenn nou ankò. Ou tande sa l di a? Èske w la, sè Jozèn? Redi pawòl sa ankò. Se moun la fò non nan bagay ki te. Ki vèsè w te jwenn nan? Vèsè konbyen? Vèsè 15. Li di, mwen p ap kite nou pou kont nou, men m ap retounen. 14, vèsè 14. Vèsè 15. Jan 14, vèsè 15. Ann avanse, ann avanse. Mwen p ap kite nou pou kont nou. Si nou renmen m, se pou n obeyi kòmandman m yo. M ap mande Papa a pou l ban nou yon lòt moun pou ankouraje nou, pou li ka. Nou tande yon langaj, m ap mande Papa a pou l ban nou yon lòt moun pou ankouraje nou. Sa fè 1. Ann avanse. Ankouraje nou, pou li ka toujou avèk nou. Pou l ka toujou avèk nou. Se Sentespri k ap montre nou verite a. Se Sentespri k ap mennen nou, k ap montre nou verite a. Avanse. Moun k ap viv dapre prensip lemonn p ap ka resevwa l, paske yo pa ka wè l, ni yo pa ka konnen li. Jezi, lè l te vini de lachè, tout moun te wè l. Men kounye a, nan fòm kounye a l ap vini an, lemonn p ap wè l, yo p ap konnen l, yo p ap resevwa l. Avanse. Men nou menm, nou konnen l paske li rete nan kè nou. Nou menm, nou konnen l paske l rete nan kè nou. Paske li nan nou. Mwen p ap kite nou pou kont nou. Mwen p ap kite nou pou kont nou. M ap tounen vin jwenn nou ankò. Kòman Jezi ap tounen vin jwenn nou an? E pa, hein? Ou te mèt kanpe la wi. Li p ap kite nou pou kont nou, men kisa l ap fè? Pa bliye l te di apot yo, Je suis avec vous. Kòman Jezi avèk nou? Akoz de Sentespri a l mete nan nou an. Non, se li menm menm ki desann. Paske l pa di, li di li p ap kite nou pou kont nou, l ap tounen. Sè Yuzèl, ann avanse, ann avanse avè m. Se pa sa w di a l di. Li di l ap tounen vin jwenn nou. E pa sa w te li la? Li di l ap tounen vin jwenn nou. Sèke se Jezikri menm ki vini an lespri tounen. Èske Labib nan konfizyon ak pwòp tèt li? Non. Poukisa, pastè? Poukisa li di konsa l ap mande papa pou l ka ban nou yon lòt moun ankò? Poukisa li mande, poukisa li di sa? Ok. Se transfòmasyon an l ap pale w la. Ou konprann? Se transfòmasyon k pral fèt la, l ap mande pou ke li transfòme retounen vini an lespri.